M popilè! Sa k ap fèt la menm? Ou kòmanse dirèk sou mwen la. Sa k ap fèt la menm? Ah, ba anfòm wi, m ap salye tout moun ki branche, ou konn sa l ye deja. Sa ye popilè, e pa popilè jan misye di l la. Bon bagay. Monchè men, ou konnen, depi m wè w fò n fè ti trip lan paske. E kolòn? Yes, e kolòn, ou konprann, bon bagay. E m kontan resevwa w, ou gon nouvo videyo ke m gentan wè ki gaye sou nèt la la. Ou konprann, kiyès mwen ki te voye mesaj an Chasi, mwen ki ap bonbade m a mesaj, bagay sa yo. An pasan, w renmen avè l? Non, e baz mwen. Ou twò, ou al lwen lwen nan. Non, mwen do se. Ann ret nan kad emisyon an, videyo ap lage la. Èske w renmen a Chasi? Non, e baz pa m, e kolòn pa m, m konnen m fè yon bèl mizik ansanm avè l. E jere strès ke m ap salye. Chasi. Relasyon pa t mache? Hein? Relasyon pa t mache? Non, m ap salye Chasi. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E baz mwen, e baz mwen. Ok, e n ap salye Chasi, Chasi ki li menm sipòte tout atis, sa se yon bagay ke m apresye lakay li. Ekstraòdinè lakay li. Bon, ann fokis. Nòmalman, m tande gen yon rimè Baky pral sòt son albòm. E yon rimè paske li konfime. Li konfime Baky ap travay sou albòm li, e sa fè w ap wè Baky pa tèlman afiche kounya, w ap wè kounya la m pran poz depi mwa janvye a, sa vle di m ap travay rèd nan studio, m ap travay ansanm avèk se de gran pwodiktè. Ou konn sa w konn la, ou konn bagay yo, ou konn sa. M ap prepare albòm mwen la, m panse e nan mwa sa la menm, swa nan fen mwa n pral kòmanse ansanm avèk pwomosyon street la, ansanm ak pwomo street la, e lè sa tout moun pral wè nan billboard tout bagay, flyers ap deyò, mayo ap deyò, yon pakèt bagay. So nou pral atake lari a talè la. Bon bagay. So ann fon ti pale de albòm nan. E albòm nan se kijan l ap rele? Albòm nan rele FYB. M poko ka bay definisyon FYB a, men m panse n ap kite l pou pi devan pou l ka fè yon efè de buzz, ou konprann? Pou moun yo ka al dèyè sa. Non men nou ka eseye devine, fè yon bal. Mwen m konnen, èske se yon bal konpa? Antouka, e nòmalman ou te kòmanse avèk Street Life. Street Life ki se yon trè bèl mizik. E kote ap pale de vi lari a. Answit ou vin sòti Pran byen swen d'elle. Kisa ki enspire w? Èske se mizik e chansonèt ki te sòti an? Pale de Pran byen swen d'elle la. Èske se yon bagay a tan nòmal ke w ap fè? E, ban m di w, tou dabò m ap pale de street life la. Street life m ka di w, e, m fè street life nan Site Solèy, se la ke m te choute l. Paske ou konnen vi geto a m ap pale, so m te antre nan fyèf nèg yo pou m al pale pou yo. M ka di w Site Solèy a e dezyèm la lakay mwen. E pa sèlman Site Solèy, prèske tout geto, paske E konsèp nèg yo gen de lavi a baz se yon bagay ki ekstraòdinè, se yon bagay ke m apresye tou, ki fè m big up, m toujou ap big up nèg yo tout kote m pase. So big up Site Solèy, big up a tout geto, tout bagay. So street life la m te fè l kòm ou wè videyo a, ou wè kijan ke m te reprezante vi lari a. Men m yon ti jan m pase pi wo, paske yo toujou ap di nèg lari, lè w ap pale de nèg lari, se bagay rap atè, rap tankou banal, se nèg ki pa al lekòl, etc. So w al tande tèks la, w ap wè. Yon ti jan denigre nèg yo ba. Yeah, konsa, so w al tande tèks la, m ale m pase yon ti jan wo, just pou m te ka reprezante nèg lari a yon lòt fason. Pou yo wè nèg lari a, e lè nèg la ap brase li menm, nèg sa yo se kòm se de ewo yo ye, ke peyi a li menm pa ofri yo ye, men yo menm yo met tèt yo nan lari pou y al brase pou yo. Nèg yo gen knowledge. Ou konn sa l ye deja. Bon bagay. Epi kounye a m ap vin, tout sa yo se sou mixtape mwen yo ye, poko janm bagay ki anonse albòm nan. Albòm nan, sa k pral anonse albòm nan, ou pral tande koze. Non men pran byen swen d'elle la. Pran byen swen d'elle poko janm anonse albòm. Sa e te sou dezyèm mixtape mwen ke l te lage. Se yon mizik ke m te lage depi 14 fevriye 2013. M te fè ansanm avèk Flav. M ka di w mizik sa, sa fè n te deside pou n videoklipe l. Paske ni sou YouTube, sèlman pou odyo a, tankou ou konprann, nou te fè yon slideshow pou li, epi w ap gade l te gentan a nenpòt 30 mil, m pa ka di view, ekout, ou konprann, sou SoundCloud, w ap gade prèske tout peyi ap tande l, so nou te di, si pèp la renmen mizik sa konsa, poukisa n pa ka fè yo kado videyo a. Kòm m te fèk fin lage yon bagay hot, ki se Street Life la, paske nan Akemè kan n travay, nou bay on cho, on frèt, on cho, on frèt, ou konprann, apre, ekilibre, apre Sex Friend bay kiyès sa, apre kiyès sa, m te vin bay Fè m konfyans, apre Fè m konfyans, m bay Street Life, apre Street Life, m lage Pran byen swen d'elle, apre Pran byen swen d'elle, ou mèt ranje kò w, ou konn sa k pral vini. Ou pral kòmanse prepare pral gen loray, ou konprann, sa k pral vini. So, Pran byen swen d'elle la, istwa m ka di w, se pa t ide pa m ke l te ye, se te ide MP ansanm avèk Blake, Mister Prod DJ ke m ap salye, nèg ki se CEO a AKM. E nèg yo te di m, kisa w panse si w ta fè yon mizik konsa, ou rele l Pran byen swen d'elle, but m konnen te gon mizik ki tite konsa nan chansonèt fransèz la, so m te di, a gen l deja, nèg yo di non, ou mèt fè l, epi w ap just pale de eksperyans pa w, paske sa te ka rive w tou, eksetera. Non men èske se yon bagay ki rive w? Men sa rive m, se sa fè w ap wè seri de pawòl ke m di. Sa vle di, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Ou gon mennaj, e sa k pase, e gon lòt player ki torin li nan men w, jan yo di a. On bon patnè. On bon patnè, epi w ap just di misye a, yo, take care l. Yeah, men w ap fè sa vre? Non, sa fèt deja. Wow. Li fèt, li fèt. Sa, son istwa vre li ye. Ban m di w, men sa ki vin gen. Ok, ki jan w fè sa menm? Non, sa fèt, ban m di w, se nan moman. Ki jan w fè sa? Èske, kisa w di moun nan menm? Non, lè sa m pa t di nèg la pou l pran, m pa t ba l tout filozofi sa yo non. M just di nan men 10 3 frè m. Men kòm e rap. M bay li an rap. M bay pwezi, tout bagay. Men sa k te vin gen, se ke m te. Sa di nèg la, yo, tann mwen, m poko janm ka konprann. Ou gon mennaj, on bon patnè w pran l epi w just di misye, pran byen swen de l. Fi a kite m l al jwenn bon patnè m nan. Yeah. M di misye ok, al avè l. Bon van. Oh. Oh, m pa ka di anyen ankò. Bon, m eksplike w istwa byen pou w ka konprann. Men sa k gen. Ou stil patnè a patnè a? Fi a kite l tou wi. Bon, m di w, nèg a e baz mwen. Ou p ap konprann bagay sa. Menm chema m ta fè w p ap konprann. Nèg a e baz mwen li ye. Bon baz mwen. Epi, men nan moman tou a te fòt mwen. Ou konnen lè a, nou jèn, nèg ap fèk konn ti fanm bagay, fèk konn ap, nou ap fè bagay. Malchans m gen, chak sa m, chak fwa m konn fon erè, yo toujou kenbe m menn. M pa menm jan avè w. Ou menm ou gen chans, mwen sa, yo ban m ka kenbe w. Mwen yo te kenbe m, epi yo kenbe m a plizyè repriz, epi alafen fi a vin reziyen l, epi bon li vin kite m, epi te gen yon bon patnè m. M ap voye gwo bigòp pou Greggy, Greggy patnè pa m, epi Greggy, e pa Greggy non, patnè a li menm, e te toujou la ap ba l konsèy, ap di fi a, a, e, Men èske w pa gen hèn, on ti hèn nan kè w? Baz, ay frè m, lè sa m te konn ap dòmi, tankou misye te konn ap dòmi lakay mwen, ap dòmi lakay mwen, ay frè m, ou konprann? Non men lè sa fin fèt, ou pa sispann dòmi la. Non, misye trip, l ap trip, l ap trip sou mwen. Te konn al jwe foutbòl lè avè m, epi misye ap di m, e misye fè tout nèg ap trip sou mwen, l pran fanm nan menm bagay, sesi sela, bon. M cool. Apre sa m te repran fanm nan ankò wi. Apre sa l repran l ankò, apre sa fanm nan li menm li reziyen l, li ba nou de vag. Ti mamoun, ti mamoun. Antouka, monchè man, ou vrèman trip man. M p ap ba w manti man. Yeah, e trip dòk. But mwen m renmen sa, men FYB. Se tit albòm nan, men. Ou fokis sou li. Fokis, fokis. S on tit m ka di w ke m jwenn depi avan m lage premye mizik ki pral entegre m nan rap kreyòl. Ki se te paske m se Ayisyen, alepòk m te trè sosyal, e poutèt sa, si w al odela de imajinasyon, olye pou w ap di e foule yon bal, di yo te talè a? Fè yon bal. Fè yon bal la, ou pral wè yon bagay, s on tit ki trè sosyal menn, ki revolisyonè tou. Fè yon bras. Ah, revolisyonè, pa sa. M pa, m bezwen, yo. M ap gate tit albòm mwen an. Oh, FYB, sa l ye. FYB, menn. M poko ka di l kounya men. Oh! Kòm ou pral gade videyo a w ap wè l make. Li siyifi fòs yon black. Fòs yon black. Yeah, lè sa m te. Baz, s on tit menn chak menm di m di l wè chè de poul. Menm jan Topi X tout di a chè de poul, chè de kodenn, tout bagay. Chè de kodenn. Ou konprann sa m di w la? Yeah. Baz, s on tit menn ki siyifi anpil bagay mwen menn. Nan albòm sa ou pral wè kote m ap rakonte. Tankou tout, menm ou menm tou, tout sa w pase, lè w te fèk ap kòmanse pou rive la, malgre bòykotaj, malgre tout moun k ap dekouraje w, se te menm egzanp sa sou nan epòk esklavajis, ou konprann, m pase m pran nèg sa yo. Ou fon ti, ou fon ti istwa avè nou. M fon ti istwa, yon ti syans sosyal. Syans sosyal. Monchè men, ou trè ankre dan le sosyal paske tèks ou yo toujou reflete yon reyalite ayisyèn. M ta swete ke albòm nan fè menm chemen an tou. Men, yon kesyon. Èske albòm nan fini deja oubyen se travay w ap travay sou li? M ap travay li toujou, tankou tèks yo fin ekri, fin seleksyonen beat, fin se, non, e. Konbyen mizik ap gen sou li? Li ta sipoze gen 17 mizik, men gen yon gran pwodiktè ke m ta sipoze antre nan studio ansanm avè l, paske m te sipoze gen touch misye deja, men akoz ke l te tèlman okipe. E pa Timberland, non. Dre? Non, e pa Dre. Maestro? E pa Maestro, monchè. Kiyès? Ale toujou, Mèt Gims. Maître Gims? Wi. Misye son pwodiktè li ye tou. E li ki fè beat li, misye fè tout bagay. Ou konprann, nèg sa. E pa vre, papa. Non, m pa swiv. E pa vre. Men pou mwen menm, misye son Mèt Gims li ye tou. Ou konprann, e Doktè Dre pa n, m ap pale de Fred Hype, mesye Fred Hype ke m ap salye. But li te tèlman okipe ansanm ak pwojè, e barikad, et cetera, ke li pa t tèlman gen tan, men m ta sipoze antre nan studio ansanm avè l, paske ta sipoze gen kèk beat. Men m melanje ba yo, m gen Fred Hype, m ta sipoze gen Zak Touch tou, m ta sipoze gen seri de, wè, seri de nèg tankou m konnen ki gentan fè non yo nan pwodiksyon, m ta sipoze gen Power Surge, ou konprann, tout nèg sa yo, m te tcheke Nags, men Nags tèlman yon nèg ki okipe tou, ou konprann, nèg sa yo. Yo, Nags, man. Respè pou Nags, fò ou dwe m yon beat, fò w ban m beat, fò. Yo, ou konprann, depi m fè sa, ou konprann. Misye dwe w beat tou, m konn sa. Non, depi m fè sa, nèg yo konprann, paske snipe la pran yo, yeah, so jan m di w nan men, ou pral prepare albòm nan la, tout bagay pral sòti, e se si ke se kontantman w, paske se premye albòm ou. Ou gen 2 mixtape. 3 mixtape. 3 mixtape, epi sa pral premye album. Yeah, sa e konfimasyon pa m nan game nan. Paske m toujou e konsidere lè yon nèg poko gen yon album, tankou ou poko met anprent ou vrèman nan rap kreyòl la. E siyati pa m pral poze poutèt sa m pran swen, m pran san m depi m ka di w m gen prèske 6 mwa depi m ap travay sou album nan, ou konprann. Si tout moun te apresye mixtape mwen yo, sa vle di mixtape se ti bagay m annik ale nan 15 jou m annik lage m bay. Mixtape ti bagay. Ya sa m ta 60 pousan rap m ap bay, men nan album nan m a 200 pousan e lè sa n pral konnen vrèman tout sa ke m gen anndan. Ou pran Super 104 pou album nan. Wi, jan w di a. Bon bagay. Antouka man, e nou pral kontanple videyo a, men m konnen ke w se yon moun ki toujou, depi w pase nan show a, sa se youn nan bagay ke m renmen, avèk jan d'atis tankou w yo, depi w pase nan show a, ou gen yon mesaj ke w lanse bay jèn yo. E si w ap lanse mesaj la, se kisa l ap ye? Ok, mesaj la. Apre sa m di w ale m fini? Fè m konnen paske se yon mesaj d'adieu. Misye ap tou fini apre sa. Ah, monchè. Non, si w ap repran m ankò pou m pa nan di moun yo ok, se te yon plezi pou m te la. Fò w di m konnen. Ah, ok. Lanse yon mesaj bay moun yo. Men m ap la apre sa ankò. W ap toujou la ou w ap mouri? Men si w voye m ale, emisyon ap refèt. Non. Bon, arete bay. Bon, pou mesaj la, ou konn sa l ye deja, e menm bagay la. Tande mesaj la non, l pou ou tou. Yeah, mesaj la e pou ou, gade. Ale, m ap tande, m ap tande. Yo konn sa l ye deja, e toujou menm bagay la, men. Tankou m se yon nèg, men, m kwè nan lekòl. Tankou tout nèg ki anvi fè rap, e m toujou ap ankouraje nèg yo toujou al lekòl. Paske pou kounya la w ap wè, sa fè m te yon ti jan poze tou pou just pou m te ka konsa, ou pa p wè m te afiche, e paske m te nan yon peryòd kote lekòl mwen te fèk ouvè tou, e Kiskeya m ye, m ap etidye relasyon entènasyonal. So, m melanje bagay yo just pou m pa kite yonn pran sou lòt, paske m pa ka di ke rap pral ban m vi ke m bezwen an. Rap m fè l ansanm avèk love, paske nan moman sa m pa ka di w ke rap, kòb ke m bezwen an, paske se yon milyonè m ye an panse. Men kòb m bezwen an, e pa rap k ap ban mwen l, ou konprann? Men m wè l se lekòl ki pral fè m fè. Se malgre rap la l ka ban m yon kòb, men pou m fè kòb la fè plis, se lekòl la ki pral ban m may la pou sa, ou konprann? Sa vle di, gen yon ran sosyal tou, gen yon ran ke lekòl la l pral ba w, ke rap la li menm li p ap ba w, ou konprann? Se de pasaj. L ap retire w nan ran C pou l mete w nan ran A. Nan randevou. So w konn sa l ye deja. M ap ankouraje tout rapè, man. E pa sèlman rapè, tout nèg ki tankou ki ap viv pou toujou pran chemen lekòl ou, pou pran lekòl ou oserye, paske gen seri de bagay ke w pral vle rive nan lavi a, ke se pa nan studio sèlman ki pral ba ou l. Gen nèg ki rive wi, men l ra, ou konprann? Men gen seri de nèg ki rive tou, e paske li menm li te sou ban lekòl, omwen li te gon minimòm ki fè l ka travay may li pou l rive ki kote l rive a. So toujou al lekòl mesye, pou sa m ap goumen avè n pou n al lekòl mesye, paske si m reprezante nou, lari a, tout nèg lari m yo ansanm avè n, e pou nou m ap pale, nou m reprezante jenès la. Tout nèg lari m yo, nen lari m yo. Bake avè nou. Al lekòl. Ay misye k di l nèg lari m yo m konnen ansanm avè nou ap mache. Nèg lari m yo, nèg lari m yo, nèg yo ap bake. Ok, ok. Yo fò m fon ti trip sou ou. But antouka man, e m vrèman kontan. But, e dènyè kesyon man, dènyè kesyon. E konbyen feature w ap gen sou album sa? Bon, m ta, Si w ka enimere. M ta sipoze, bon, sa. Èske w nan 20? Oh, m di w 17 track. Sa w sòt kon an? 17 track album lan ap gen m pral nan 20. Oh, ebyen chak track, si w mete 5. M wè sa w pral di a, yo mèt ale. Sa w fè la, ou sòt monchè. Ou pase lekòl trè byen. Ou te chez les sœurs salésiennes. Men sa gen, tankou m Ale non, men, konbyen moun ap gen? M plen feat, men. Tankou m plen feat, men sa fè m poko ka di yo, se paske gen seri de nèg m ap tann ki poko janm voye vwa yo. Sa vle di m pa ta renmen pran nan sipriz. Èske ap gen Wendyy ankò? E ta sipoze. Bon, m ale pou m fè yon level part 2. Ou konprann, yon level part 2, m pral pran menm bagay la, tankou jan w te wè te gen Wendyy PJ, m ap bat pou m fè ansanm avèk. Big Jim Fantom. Ba, sa e rèv mwen menm. Sa e rèv pa m, ou konprann, sa e rèv pa m pou m ta yon Big Jim Fantom sou yon menm track. Sa vle di, rap kreyòl la li menm, li rive nan yon moman kote ke n bezwen se stil de buzz sa yo. Tankou lè w ap pale kounye a de rap ansanm yon nèg, lè yon nèg pral fè yon album, e tankou w ap tande 3 bagay l ap trete. Se swa l sosyal, swa l bif, oubyen swa l lanmou. Ou wè, nou p ap janm wè nèg al odela de la, tankou w ap fè seri de track tankou, menm jan patnè a fè l, Youssoupha, Kerry James ansanm a Medine, nèg la pran nèg se, li pran pòz l ap bif ansanm avè w sou yon track. Sa vle di l ap bay buzz, bagay la e kòb li ye menn. Tankou si w met yon mizik Big Jim Fantom sou iTunes, se yon milyonè nou yon jou pase. Ayisyen, ou konn Ayisyen yo renmen zen menn. Depi yo tande de nèg sa yo sou yon track yo pral fè l. Men t ap rèv Non men kiyès ou santi k ap Monchè, sou level part 2 a, kiyès k ap trape lòt plis? Non, si ta gon yon Big Jim Fantom. E pa goumen m di nèg yo pral goumen. Non, e pa goumen, kòmsi, non, tankou lyrically, like. Lyrically? Monchè, m pa kache di w, misye t ap bat lòt la vre. Non, kiyès ki t ap? Oh, gad jan misye. Ah, misye rèd vre. Ou konn misye rèd vre. Kiyès? Misye rèd, monchè. Oh, gad misye k ap fè m pale. Non, ok, misye rèd. Misye rèd, non, misye rèd amò. Non, m pa kache di w, e de bèl rapè, men. Si game nan gen se de nèg nan konn nan punchline ki rèd, konn nèg sa yo, nèg sa yo gran yo. Se de nèg m te konn ap swiv tou. Pou mwen menm vin kote m ye a, se egzanp nèg sa yo trase mwen. Ou konprann, ansanm avèk gen nèg tanm Dirazi Blezon, nèg sa yo, ou konprann? E ki fè anpil wout pou nou tou, m ap voye gwo big up pou nèg sa yo, Masta Precha, nèg sa yo, ou konprann? E gran nèg sa yo ye. Sa yo tou ap travay pou rap kreyòl, m panse si de nèg sa yo ta sou yon track. M ap al gade sou ki nèg k ap fè plis punchline, sou kiyès k ap bat, men m ap gade pou bote ke game nan ta pral genyen pou yo wè de nèg sa yo ki antann yo pou yo fè yon bagay. Just pou bif mouchwa nwa, mouchwa wouj la pou l te ka gon lòt, pou l te ka vin gon lòt vizaj. Pou l te ka gon yon sans ki pi konpetitif, ki pi pozitif. Nèg, e sa fè lè nèg te konn ap di m, ou nan djèl ansanm avèk yon lòt rapè, PJ. PJ, lòt ap di m, ou nan djèl la, la, men non echape m, ou nan djèl avè l, m pa t rele l djèl, m te plis rele l kòm yon konpetisyon. Non echape w? Non echape m, ba wi. Ok, m ap resevwa PJ, men, pa gen pwoblèm. Antouka, men, e mèsi, men, nou konnen lè ap fè n defo. Trè byento nou pral tounen avèk yon demwazèl ki li menm, li gen yon ti pwoblèm. Pèdi paspò l. M di l ban m non l pou m pase pou li, l pa vle. Li timid, li timid, li trè imid tou. E, antouka. E ou k pou di m. Li imid. Antouka, men, Baky, men, mèsi, men. Plezi, men. E tou plezi m pase la, men. Epi vizite www.bakypopilè. Pwen com, kèt, men. Bon bagay. Ou fè kè m kontan. Ou tou vizite m, epi vizite m sou Instagram tou, ki se Baky Popilè, sou Twitter, swiv mwen Baky Popilè, jan l ekri a, jan l sonnen an. Epi al sou paj Facebook mwen ki se, gen anpil fake paj, men bon an se Baky RSA, epi w ap jwenn fan page mwen an ki se Baky ki gen nan 12 000 like, yon bagay konsa. So, toujou kontinye konekte ansanm avè m, e lè sa n ap ka konn sa m ap lage, epi ret tann album nan. Bon bagay. Moun ki pat gentan gade entèvyou sa la, y ap gen chans wè l sou www.stevejbryan.com nan blog la. Sa vle di depi w ekri www.stevejbryan.com/blog, w ap wè tout entèvyou avèk Ti Mario, avèk J Beatz, Rigolo, tout atis ki te pase la yo. Mèsi, se te kòmsi. Waw!